Ou bezwen Jezi pou 3 rezon. Bonswa, bonjou, kòman nou ye? Mwen pa t ap kapab antre nan sijè sa pou m pa salye nou. Se toujou menm sè ou, sè Genèse Delcin, ki pase sou chanèl sa nan menm objektif pou nou pale pawòl Bondye a. Touswit, n ap antre nan sijè nou. Sijè nou jodi a se ou bezwen Jezi pou 3 grand rezon. Kèlkeswa moun ou ye a, kèlkeswa ou te pwotestan, kèlkeswa ou te katolik, kèlkeswa ou te vodouyizan, kèlkeswa ran sosyal ou, mwen vin di w ou bezwen Jezi. Premye rezon ki fè ou bezwen Jezi, se paske ou se yon pechè. E se sèl Jezi ki ka rezoud pwoblèm peche w la. David ap pale nan Sòm 51 vèsè 7, li di, Je suis né dans l'iniquité et ma mère m'a conçu dans le péché. Se pou m di w, kèlkeswa timoun nan te fèt, a lenstan menm, pandan m ap pale a, li gen pwoblèm peche. Paske, depi nan vant manman nou, nou peche. E piske depi nan vant manman nou, nou peche, nou gen yon sèl moun ki ka rezoud peche sa a, li pa lòt ke Jezi. Se pou rezon sa a, mwen di w, ou bezwen Jezi. Dezyèm rezon ki fè ou bezwen Jezi. Ou bezwen Jezi paske ou se yon mò espirityèl. Kisa mò espirityèl la vle di? Yon moun ki mouri espirityèlman, se yon moun ki pa genyen kominyon avèk Bondye. Se yon moun ki pa genyen relasyon avèk Bondye. Se yon moun ki pa gen entimite avèk Bondye. Pakont, ou p ap kapab rele l nan afè w. Twazyèm rezon ki fè ou bezwen Jezi. Ou bezwen Jezi paske se li menm sèl ki ka bay lavi w yon vrè sans. Kite m di w zanmi m gen nan fanmi ou fèt, ou fèt tou modi. Se pa sèlman tè, kanè bank avèk lòt eritaj granparan yo konn kite. Yo konn kite malediksyon tou. Yo konn kite maladi tou. Ban m di w yon ti bagay, mon ami. Ou pa wè, malgre gwo kòb w ap manyen chak jou, anyen, ou pa janm regle anyen menm avèk li. W al lekòl, ou vin tankou yon moun ki pa fòme ditou. On di w ta di w vin tankou yon moun ki varye, tout sa w fè, anyen pa janm mache. Ebyen vini, vin jwenn Jezi, vin jwenn Jezi. Paske metye Jezi menm, se bay sans ak lavi tout moun ki pa gen sans. Ban m ba w kèk egzanp. Jezi rankontre avèk 10 lepre yo. Se moun ki te pi meprize ann Izrayèl, moun ki te gen lèp. Jezi rankontre ansanm avèk yo, li chanje lavi yo. E dizyèm nan, ki se dizyèm nan ki te tounen, l al bay Jezi glwa, l al remèsye Jezi, li te jwenn gerizon menm pou nanm li. Nou p ap rete sou sa. Jezi rankontre ansanm avèk fanm pèt de san an. Li bay lavi li yon lòt sans. Jezi rankontre avèk fanm samaritèn nan ki te yon pwostitiye, li chanje lavi l an yon evanjelis. Li bay lavi li yon lòt sans. Jezi rankontre pibliken an, li bay lavi li yon lòt sans. Kite m di w zanmi m, si w bezwen pou lavi w gen sans, vrè sans lan, vin jwenn Jezi. Paske l ka bay lavi w sans. Se metye l tou. Ban m fè yon rektifikasyon pou ou. Pou m fè w konnen, Jezi pa vin pou moun ki bon. E Jezi pa bezwen pèsòn ki bon deja. Li bezwen tout moun ki pa bon pou l vin fè yo bon. Paske si Jezi te vini pou moun ki bon, li pa t ap bezwen vini. Paske se pa moun ki geri ki bezwen wè doktè, men se moun ki malad ki bezwen doktè. Ou menm k ap gade videyo sa, m ap envite w, fè l koulye a, pran Jezi koulye a. Paske demen se pa pou ou. Rachte le temps, car les jours sont mauvais. Ou konn ki laj ou genyen, men w pa konn a ki laj w ap mouri. Ke Bondye beni w. M pap bliye di w, ou bezwen Jezi. Kèlkeswa kategori moun ou ye a, ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w.